pa bwè cheri? Wi, m bwè men. Lè w bwè, ou pa met, li pa mete w anlè? Wi. Ebyen cheri, m byen renmen lè w anlè a. Oh, e pale cheri. Ebyen cheri m pase wè w, kòman w ye la? M pa mal non, e ou menm? M pa twò pi mal non. Oh, sa k pase ou vin anba raje a maten la? Oh ben cheri, m vin gade w kòm w ap lite anba vye pye fig anba jaden an. Monchè, yon pakèt pye fig k ap plede tonbe la, m oblije chache bwa m kore yo paske se yo ki lasistans an nou. E sa m ap swiv la, depi anwo a m wè yon pakèt fig tou tonbe. Imajine yon bèl fig konsa, li gen nenpòt 1, 2, 3, 4, 5. Ah cheri, w pa bezwen konte yo. Li gen nenpòt 10 pat. Li gen tout 10? Se pa 10 se 9. Antouka cheri, n ap fè yon bèl fig kanmenm. N ap ka ban nou yon bagay. Wi, imajine w si w pran lari avè l la, ou va fè yon bon ti kòb avè l. Ah, ban nou yon ti bagay kanmenm. Wi. Antouka. Ebyen n ale non. Non cheri, poko. Pase. M bezwen pou m yon ti eksplikasyon de yon bagay. Yon koze. Ban m yon ti eksplikasyon de boutèy sa. Yon bagay la, oh! Yon bagay la. Gade yon manmèl! Wè sa la veye l byen pou wè. Ou wè sa? Sa wè an mod chen. Hum! Ay di moute pa desann. Wi, anlè anlè nèt. Nèt. Mèsi. Ou wè sa? Men, ou mèt kenbe nan men, m ap pase tcheko. Enben ok baz, respè wi. Alèz, respè tou. Respè pou ou baz. El pa pale koze m non papa. Ah, vas-y, men moun ki konn afè m. Ou konn premye nan zòn nan, vas-y. Alèz, n ap wè. Ok, vas-y. Boutèy sa? Boutèy sa menm ou tande. M pa konn. Kòman ou pa konnen an? M pa konnen cheri, bon m pa konnen. Nou de ak nan kay la wi cheri. Se pa mwen menm ki mete y. Se pa ou ki mete y. Kòman i fè rive nan kay la? M pa konnen, bon petèt pa Sentespri. Kòman pa Sentespri a? Fò w boule m nan charite. Pa fè m bagay konsa. M toujou di w sa pa fè m sa. M vle w alèz ansanm avè m. Di m sa k mèt boutèy sa e poukisa i bon. M ap tande w cheri ale. Boutèy la? Boutèy la menm ou tande. Humm boutèy vwazen an. Pou vwazen l ye. Boutèy vwazen. Wi. Epi lè fini se sa l ap fè lakay la. Wi, pou fredi bon. Li bon pou fredi, m panse m ka gen fredi. M fè vwazen an ban m pran yon bouche. Depi kilè w te gen fredi sa? Ou panse w ka gen fredi? Poukisa w konn la menm cheri? Se vre cheri, m jis panse m ka gen fredi, m di vwazen an ban m pran dan. Kòman w te fè konnen vwazen an te gen yon boutèy ki gen fredi? Non. E anplis tou ou pa gen fredi. Kòman w fè sèlman rete w panse w gen fredi, wè mande vwazen an boutèy met lakay la. Cheri m pa renmen lè w fè m sa non, ou konn sa? M pa fè w anyen. M pa renmen lè w fè m sa. M toujou di w sa, m vle w alèz ansanm avè m. Just di m poukisa l bon. Dayè se pou ou l ye, m konnen se pou ou l ye. Pa vin di m se pou vwazen. Di m poukisa l bon. Poukisa l bon? Wi, ou tande. Pou bay. Epi se sa w pa t ka di m nan. Kenbe w tande baz. Ala di se sa ki fè depi m moute sou pye pòm mwen pap desann non. Cheri m toujou di sa, se madanm ou m ye, se pou w alèz ansanm avè m, dayè m pa ka gen pwoblèm ansanm avèk sa, m pa di e m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk sa. Okontrè, m te la byen fè m byen tou. Gen lè w konn bwè tou? Oh m konn bwè. Ou pa bwè cheri? Wi, m bwè men. Lè w bwè, ou pa met li pa mete w anlè? Wi. Ebyen cheri m byen renmen lè w anlè a. Rete. Sa vle di malgre w konn ap fè ti soufri ou konn renmen lè m anlè a? Ah, ti kaprès k ap fèt cheri, ti soufri sa. Ah. Boutèy la bon pou mwen tou cheri. Antouka m toujou di sa pa fè m sekrè. Pa woule m, pa panse w ka woule m nan farin cheri, se madanm ou m ye. Ou wè la? Just ban m verite. Fomi pa bezwen enkyete l non. Sak sik pa ka touye. Ou pa konn toujou tande granmoun ap di konsa, fomi pa janm mouri anba sak sik. Li pa janm mouri anba barik siwo. Enben sa, e sa menm sot di w la wi. Sak sik pa ka touye fomi. Jamè cheri. Dayè bon l dous pou li. Men medam nou pa ta bezwen ap bay may. Si bagay la bon pou nou, just di l bon pou nou, nou pa fè ti soufri. Enben cheri se ti kapris sa ou nan li tou. Nou menm gason nou toujou panse nou ka fente fanm. Fòk nou ban nou fè may tou. Antouka cheri ta pale m tou ale menm. Wi an ale. Woy. Non cheri fòm ta ale non cheri. Zannimo pa depi maten yo pa manje non. Ah ok enben ale non map tann ou lakay. Enben atansyon ak boutèy la wi pase se li k vle lasistans an wi. Ok cheri map. pase. Ok, pridan ak menm jan ak pridan ak tèt ou. M ap pwoteje, paske li bon pou mwen. M konnen sa. Se. M panse. M panse fi a pa t renmen boutèy la wi. Ou wè fanm. E mwen se yo tou.